Nou savalouwe tout manbo, tout ougan, tout larèn chanpwèl, tout adjenikon, chak grenn vodouyizan konsekan ki sou chanèl Koze Vodou. Chanèl bon bagay la, chanèl Fidèl Farizyen, e chanèl ki toujou la pou ban nou bon jan resèt, bon jan règleman mistik, e bon jan mo de pouvwa, e pou n ede tèt nou. E jodi a, e depi nou wè vizaj sa, m toujou di sa, depi nou wè vizaj sa, Maestro Donley, se règleman mistik mwen pote pou nou, se resèt mwen pote pou nou. Jodi a, règleman mistik ke m ap pote pou nou, si yon moun ba nou yon kalòt, si yon moun ban nou yon kalòt, nou pa bezwen di l anyen. M pral ban nou règleman pou n sèvi avèk moun sa. Paske mwen menm, ou wè k chita la, ti gason sa avèk ti chapo sa, nou gen dwa wè m piti. Men, m pa yon pitimi san gadò. Gon je k ap voye, k ap voye, k ap voye sou mwen. M pa gwo nèg, m pa nan leve fè. Men, depi moun nan pèdi rezon l, m pa vòlè afè w, m pa kouche madanm ou, pa bare m lakay ou, ou leve mwen nan figi m, monchè, m p ap ba w manti, se tèk pou trete w. Lè m di w tèk pou trete w, anba tò w prale. M ap manje w. Depi w leve men sou mwen. Menm jan m gen yon patnè m e k ap eksplike m yon istwa yè. Pandan n nan imigrasyon an Senmak, nou konnen polisye sa yo, vòlè, yon pakèt vòlè yo ye, yon pakèt asasen yo ye. Nèg yo kite komisarya Senmak la, kounye a y al fè raketè nan imigrasyon an. Y al vòlè nan imigrasyon an. Nèg la kanpe, nèg la kanpe, ap regle afè l, ap fè bagay, ap regle afè bagay paspò l. Polisye a vini, n santi l twò mare, l santi l twò bagay, se nan figi nèg la l leve men l fout li kalòt. Aprè sa, l bezwen arete nèg la ankò. Mwen, m pa t ap di l anyen, nèg la tire kou sou li, m pa t ap di l anyen mwen menm. Mwen, m di patnè m nan, misye t ap fin ba l kalòt la, epi l t ap vire do l ale. Polisye a t ap fin leve men nan figi m, nan figi m, se mwen menm m t ap fin leve men nan figi m, m pa t ap di l anyen. Ou fin ban m yon kalòt, pa gen pwoblèm, m leve m ale. M pral pot mèt mwen plent pou ou. M pral pot mèt mwen plent pou ou. E si nèg yo te gen yon bagay serye yo t ap regle nan peyi a, bon polisye, ki rapò polisye gen avèk imigrasyon, bagay k ap regle avèk bagay paspò? Ki rapò polisye a genyen? Polisye e pa nan komisarya ou ye, e pa nan biwo ou ye, e pa sou pòs ou ye, e pa travay w ap, e pa pwoteje w ap pwoteje moun? Hein? Ou nan imigrasyon, w al fè kou raketè, w al vòlè, w al fè sesi, w al fè sela, jis w al leve men sou yon sitwayen k ap regle afè bagay paspò l. Se yon pakèt asasen. Mwen menm, m pote kou sa pou nou. Nenpòt moun li ye a, depi moun nan pèdi rezon l, li leve men nan figi nou, monchè, manje moun sa. M pral ban nou kou sa pou n jije avèk moun sa. Pou n jije avè l. Nenpòt moun li ye a. Nenpòt moun li ye a. E nou pa nan griyen dan nou menm. Nou pa nan griyen dan. Ay mwen menm, ti kòlèt mwen tou piti, tou piti. Wè li n ap gade, wè la m pa gen gwo kòlèt. Mwen m pa gen fòs pou m goumen, m pa gen fòs pou m goumen a jenn gason. M pa gen fòs pou m goumen. Se nan maji m kwè mwen menm. Nan maji m kwè. Se maji m ka fè nan moun w manje w. Wi. M pa gen goumen m pral goumen, m pa gen kou m pral tire sou ou. Bon, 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 m al tire kou sou ou, ou p ap kraze m nèt. Bon. Sa k gen, sa k gen kounye a? Lè yon nèg vini m chwazi goumen avè w, e a pa gen ni de bagay, ni twa bagay pou l fè. Depi nèg la vide w atè, bon. Nèg la ta fin ba w yon so. Li ta di, a, m genyen misye, a, m gentan jete l. Misye pa ka goumen avè m? Bon nèg la moute sou ou e touye l ap bat pou l touye w. Bon mwen kote m gen fòs pou m al fè jèn gason touye m. M gen fòs, m pa konn goumen, e nan maji m kwè, depi m pa fè w anyen, m pa vòlè afè w, ou pa bare m nan madanm ou, tire kou sou mwen, m ap manje w. M ap manje w. Wi! Men kisa n ap bezwen pou n fè bagay sa. N ap achte yon moso vyann kochon. So m di nou, pou nenpòt moun, kou sa, se pou nenpòt moun ki leve men nan figi nou. Nenpòt moun. N ap achte yon moso vyann kochon. Epi, ou prale nan simetyè, ou pral pran yon klou sèkèy. Ou prale nan nenpòt simetyè. Ou pral pran yon klou sèkèy. Epi, w ap pran yon savon lave. Ou prale nan nenpòt pye palmis bò lakay ou. Nan nenpòt pye palmis ou prale bò lakay ou. Epi, w ap fè demann ou ak mèt ou. Kisa m di n ap bezwen? N ap bezwen yon moso vyann kochon, epi n ap bezwen yon klou sèkèy. E aprè sa, e n ap pran yon moso savon lave, san sèvi. Epi, nou prale nan yon palmis. Epi, n ap fè demann nou avèk mèt nou. W ap fin fè demann ou avèk mèt ou. E sou non moun nan. W ap pran bagay sa yo m di w la. W ap pran vyann kochon an, savon an, w ap klouwe yo nan palmis la sou non moun nan. Savon an, vyann kochon an, epi w ap klouwe l sou non moun nan. Sou non moun nan. Epi w ap limen yon bouji nwa nan mouda l. Vyann kochon an, w ap klouwe yo sou non moun nan. Vyann kochon an, savon, w ap klouwe yo sou non moun nan, epi w ap limen yon bouji nwa nan mouda moun nan. E pou m wè si gen moun k ka kenbe w. Moun sa kwè se patè ki ka ba l gerizon. Se pa kalòt li te ba ou? Ou pa fè l anyen, e pa kalòt li te ba ou? Li chwazi ba w kalòt, pa vre? Enben, se tè ki pou geri moun sa. Se tè ki pou geri l. M ap repran pou nou. Nenpòt moun li ye a, ki ta ban nou yon kalòt, nou pa bezwen fè ni de ni twa bagay avèk moun sa, nou pa bezwen tire kou sou li. Depi w tire kou sou li tou, ou pa ka fè moun sa anyen ankò. Depi moun nan ba w kalòt, ou remèt li, oubyen ou tire kou dèyè l, li pa pran l, kit li pran l, kit li pa pran l, ou pa ka fè moun sa anyen ankò. Moun nan fin ba w kalòt la, vire do w. Epi moute sou chanèl la. Moute sou chanèl la, w ap jwenn sa a. Epi w ap achte yon vyann, w ap achte yon moso vyann kochon, yon savon san sèvi. Epi, apre sa, ou prale nan nenpòt pye palmis bò lakay ou. Nan nenpòt pye palmis ou prale bò lakay ou, epi w ap fè demann ou. Fin fè demann ou avèk mèt ou, epi klouwe yo avèk klou sèkèy la. Klouwe yo avèk klou sèkèy la, epi apre sa w ap limen yon bouji nwa. Pou mwen moun sa se pa tèt pou geri l. Fè sa m di nou fè a, byen fè l, epi n ap jwenn rezilta. Sonje, e chanèl, e pa sèlman chanèl Koze Vodou. Fidèl Farizyen gen plizyè chanèl. Nou gen Radyo Tele Koze Vodou, nou gen Ginen Se Lavi, nou gen Lòt Dimansyon Vodou, nou gen Dahomey TV, nou gen Pye Poudre Vodou, nou gen Eritaj Vodou. Sou chanèl sa yo, e se toujou menm travay la, pase abòne avèk chanèl yo. Abòne avèk chanèl sa yo, pou n ka toujou jwenn bon jan vodou, bon jan resèt, n ap jwenn tout bagay. Abòne avèk chanèl Radyo Tele Koze Vodou, Ginen Se Lavi, Lòt Dimansyon Vodou, e Lòt Dimansyon Vodou, Dahomey TV, Eritaj Vodou, epi Pye Poudre Vodou. Abòne avèk chanèl sa yo pou travay la. Ankouraje nou. Pa bliye pataje videyo sa avèk tout zanmi w, tout fanmi w, pataje nou. Pataje videyo sa pou yo ka jwenn kou a. Pa bliye m di nou, nenpòt moun ki ban nou kalòt, sa m sot di nou fè a, fè l. Epi pou nou jwenn rezilta. Nou pa gen gwo kòlèt, nou pa konn goumen. Pa vin fè moun donmaje nou. Sèlman, mwen menm m di sa klè, nenpòt moun li ye a, depi w leve men nan figi m, m ap manje w. M p ap fè w anyen paske m pa gen kouraj pou m goumen avèk jenn gason. M pa byen manje ase. M pa ka goumen a nèg. Ebyen antouka, fè sa m di nou fè a. Se Maestro Donley! Ayibobo! Mèsi.